Good evening everybody, bonswa, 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 bonswa mes amours, bonswa la famille, bonne année, bonne année, bonne année. DG June's Boutique, chante sa se pou ou ma chérie. Happy birthday and enjoy you. So, m ta renmen tout moun anba chat lan ekri bonne fête June's Boutique, ok? So, ou menm ki pa pale kreyòl, ekri happy birthday. Ou pa pale anglè, ekri bon anniversaire. Nou gen yon sipèb, yon bèl marabou, ooh, yon cheritur k ap fete jodi an. So, fè l santi lanmou an, guys, ok? Ok. On segond, guys. Si nou gen dwa wè PDG nou kanpe djanm ansanm avè nou, se pa jis PDG a ki kanpe pou kont li, ok? Dèyè yon gason ki fèm, gen yon fanm ki djanm. So sa vle di ke si w wè ke nenpòt lè w rele PDG an, li toujou disponib, li la pou l gide w, li la pou l bay lè, li la pou l fè tout bagay, poto mitan an se madanm ni ki se June's Boutique. Jodi an se anivèsè li. Pa just di moun nan happy birthday. Epi tou li fèt nan yon bèl lè tou. Premye janvye, ok, se yon nouvèl ane. Moutre moun nan ke non sèlman nou apresye bèl travay mari l ap fè an, nou apresye sa ke l ap fè an. Paske si l pa te ke mari l, kòman mari l ap ka kanpe pou l ede nou? Poze tèt nou kesyon sa a. Si PDG an pa kanpe djanm pou l ka ankouraje moun, pou l ka ede ou menm, si June's Boutique pa fè travay li, ou panse ke PDG a t ap ka kanpe pou l ede w? So n ap rekòmanse mizik lan ankò guys, m ta renmen tout moun di happy birthday oubyen bon anivèsè ansanm avèk yon marabou k ap selebre anivèsè li jodi an ki se June's Boutique, ok guys? So, fè chat lan wouj, detripe chat lan, ekri bon anivèsè. Nou pral kòmanse. Kisa l fè? Men nou, men nou, men nou. Oh! Epi n ale. Chante, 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 chante. Happy, happy, happy. It's your birthday. It's your birthday. Tout moun ansanm. It's your birthday. Lage, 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 lage la. Sote kòl. Nou la wi. Cheri vini koupe. Koupe gato a, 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 koupe gato a. Cheri vini m ba ou, ba ou, ba ou. Ba ou kado a, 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 ba ou kado a. Cheri vini voye. Voye chanpay la, voye chanpay la, voye chanpay la, voye chanpay la. Nou pral happy birthday. Come on, everybody. H A P P Y B I R T H D A Y. Kisa l fè? Happy birthday! Ok, happy birthday la belle June's Boutique. Ok, so jodi an bagay lan byen senp. Mwen vle nou montre m kòman nou admire yon fanm ki nan vi nou. Mwen konn tande gen anpil fanm oubyen gen anpil moun ki konn ap di gason ayisyen pa konn koze. M pa konn bagay sa non mwen menm. Ok, now jodi an se yon jou spesyal pou PDG John's Live. Ok, so sa vle di ke akoz nou menm nou renmen PDG an, se jou pa nou. Ou menm ki son Capricorn se jou paw. So sa vle di ke John's Boutique son Capricorn ke li ye. So si Jones ap selebre, PDG ap selebre, se nou tout nan Power Zone kap selebre, nou tout nan TSF kap selebre, nou tout nan Volontè kap selebre. M pa bezwen konnen nan ki gwoup ke w soti, men aswè an, nap selebre an majiskil. E m konnen gen anpil flannè ki anba live lan, Jemima mèsi ma chérie. Tan lib lakay mèsi mon amour. My wonderful husband mwen wè w, thank you so much darling. So guys, bagay lan byen senp. Lè w fèk ap koze ansanm avèk yon fanm, ki pawòl ke w lage? Paske m konnen ke gen anpil jèn jan galan ki anba live lan. M konn tande yo konn ap di gason ayisyen pa konn koze. M pa vle aksepte sa, m pa kwè sa. Se pa vre. M gen frè, m gen kouzen, m gen yon jèn jan nan men m ki konn koze, ok? Epi teacher konn koze. So mesye yo jodi an, m ta renmen tande nou. Si w ap kotize yon fanm, di m ki mo, ki pawòl ke w t ap di l. Fè m wè n ap ekri jodi an. DG Tan Lib Lakay, si w t ap fèk kotize yon fanm ke w renmen, ki mo ke w t ap ba li? Fè m konnen, e ou menm Adoulson, Challenger, si w t ap fèk koze ansanm avèk yon fanm, kòman nou t ap pale ansanm avèk fanm sa? E sa ke m ta renmen. Ok? Wi, se sa. Mesye yo vin pale. Paske lè nou ap fè live, m toujou wè se medam yo k ap pale, se medam yo k ap chofe, k ap voye moute. Mesye yo se plis nan emoji, emoji, emoji. Ou menm fanm, lè w ap pran yon nèg, ou pa bezwen yon nèg emoji. Ou bezwen yon nèg ki konn lage pawòl. Ou bezwen yon nèg ki ka rive sou ou an majiskil. Yon nèg ki konn koze. Li konn kòman pou l adrese yon fanm. Li konn kòman si l wè yon fanm li renmen, l ap di kèt wè fanm sa, m pral fè fanm nan fanm pa m nan. So, ou menm gason ki anba live lan aswè an, si w t ap kotize yon fi, kòman w t ap pale ansanm avè l? Fè m tande nou. Mwen konnen ke gason ki sot Okap konn koze. Sa vre, m ka bagay pou yo. Ok, paske m gen kapwa nan fanmi m. M konnen kapwa konn koze. Yo di m nèg Jeremi pa konn koze. M pa konn si se vre oubyen si se pa vre. Men aprann refize kwè se vre. Yo di m nèg Latibonit se ansanm avèk diri yo koze. Lè yo renmen yon fanm, yo achte sachè diri pou ou, yo voye lakay ou. M pa konn si se vre, m pa konn si se pa vre. Yo di m nèg Jeremi pa konn koze. Lè yo renmen yon fanm, se lanp yo limen nan dèyè w. M pa konn si se vre, m pa konn si se pa vre. M konnen ke gen anpil jennjan galan anba paj lan, ok, fè m wè nou. Yo di m gason Pòtoprens yo pa konn koze, sa yo konn fè, yo gen dwa pran de twa ti pwezi nan bib lan, oubyen ke yo vòlè yon ti moso papye, yon gason t ap ekri yon mizik, yo voye bay fanm, rès moso a manke. M pa vle kwè se vre. Ok, nan jodi an, mwen ta renmen mesye yo pwouve m ke ki tip de gason ke ou ye. Now, lè w rive sou yon kapwa, li di w se yon kapwa ke li ye. Fason l pale, fason l reponn, ok, kapwa yo gen tandans pou yo pale an pwezi. Wi, yo gen tandans pou yo pale an pwezi. Nèg ki soti Okay yo, yo menm, yo di m ke lè yo renmen, lè yo renmen avèk yon fanm, oubyen lè yo renmen yon fi, yo mache ansanm avèk Crazy Glue. M pa konn poukisa yo mache ansanm avèk Crazy Glue, men mwen ta renmen konnen. Gen yon moun ki di, men premye mo a, mwen apresye w, mwen ta renmen w pi pre m, èske w ka fè m favè an? Ok, cher enfant. Joyeux anniversaire. Ok. E lòt mesye yo, fè m tande nou, nou genlè bèbè paske m poko wè mesye yo. E lòt mesye yo. Cheri de mo pou ou se konsa gason Okap koze. Cheri de mo pou ou. No, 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 kòdonatris, m pa fin dakò ansanm avè w. M pa fin dakò ansanm avè w. Nèg Okap yo konn koze. Ok, yo konn koze. Challenger di, sous ta jupe transparente, j'aperçois des moustaches. Men koze. Men koze. Johannis di, mande aprann 1, si l vle wè m konn koze. Johannis, m ta renmen wè sa. M ta renmen wè sa. Se nèg peyan m k ap mennen, wi. Se nèg peyan w k ap mennen, Roziou. Ok. Wè, gen yon fanm kapwès ki di wi, nèg Okap konn koze. Ou oblije dakò avè m wi, ok. M respekte sa. M respekte sa. Kote nèg Pòtoprens yo? Yo toujou ap di se magouyè ke nou ye. Nou pa konn koze. Èske se vre? Lè n ap koze ansanm avèk yon fanm, ki pawòl ke nou met atè? Paske gen anpil gason ki toujou ap di yo selibatè, yo selibatè. Èske se paske w pa konn koze sa k fè w selibatè? Fè m konnen. Fè m santi nou jodi an. Gen yon lòt kapwaz ki di wi gason Okap konn koze ok. Ou wè? Ou wè? E gason Latibonit? Chema nou di nèg Pòtoprens konn koze ok. Ok, kòdonatris lan di nèg Pòtoprens konn koze. Ok, nèg Jakmèl. Nèg Jakmèl yo konn koze. Men Yo plis koze avèk yeux yo. Se sa ke m tande. Epi mwen pa renmen nèg koze avè m non. Oh, kiyès ki di sa? Ki limena ki di sa? Bon m desann sa. Ketiam, ou pa renmen nèg koze avè w. Pa pale, pale klè zanmi. Cheri m gen yon pye bannann nan kè m pou ou, sa e nèg Aken yo. Tèt chaje. Se moun ki sivilize ki koze, ni fanm ni gason, de nos jours, se bagay krèy yap jere, sam te konnen ki rele koze an, mwen pa wè l ankò. Wouch, on gason ki ekri sa. Pwoblèm. Bon, nou konnen nèg Jeremi se powèt, se yo ki pi konn koze. Mete mo atè. Si w ap defann nèg Jeremi, si se nèg Jeremi w ye, moutre m sa w ka bay. Moutre m sa w ka bay. Nou pral vin sou fanm yo tou wi, se pa gason yo sèlman non, n ap vin sou fanm yo tou. Challenger di 2 tan 3 mouvman. Kisa sa vle di 2 tan 3 mouvman? Pale ansanm avè m paske n ap pale an parabòl, fè m tande nou. Fè m tande nou. Mwen ta renmen konnen ke lè PDG John Live t ap koze ansanm avèk DG nou, ki mo l te lage atè? Kisa k te kapte kè DG nou? E sa m ta renmen konnen. Nèg Lagonav konn koze wi, e vre Wilker? Lè nèg Lagonav ap koze, kisa yo di? Anpil nan nou m wè n ap ekri ke tèl moun konn koze men jiska mentnan m pa wè kisa nou ekri. Rose you di se nèg peyanm k ap mennen wi. Mwen di nou konsa ke m toujou tande yo di nèg Okap konn koze. Yo di nèg Jakmèl yo konn koze, men yo plis koze avèk zye yo. Yo koze ansanm avè w emosyonèlman, yo rive sou ou. Sa vre, m ka di se vre. Mwen ka di se vre. Challenger di, cheri, sa vle di se 1, 2 pap patap. E vre Judeline? Ebyen, n ap vini. Wè, medam yo dakò de sa m tande a wi. Imajine w ou abòde yon fanm premye repons li ba w li mande w si w gen lajan silvouplè èske sa nan koze an tou di m silvouplè non Evens si w ap koze ansanm avèk yon vòlèz sa se yon lòt bagay diferan se pa tout fanm ki pral di w èske w gen lajan ok so sa vle di ke gen diferan tip de gason anba live lan ki soti diferan kote. Mennaj mwen vin koze ak mwen poum ka di aprann siw konn koze woo Angelovka di konsa ke wè sa son selibatè wi kap pale li diw konsa ke nèg ki konnen li ka nèg li an vin koze avèl bagay lan genlè cho aswè an moun sa di kakout pran 2 bal kakout pran 2 bal lontan tèlman kakout pran bal kakout mouri mezanmi. Kakout mouri deja wi se verite ok so sa vle di ke eske se nèg jakmèl ansanm avèk nèg okap sèlman ki konn koze? Mwen anvi koze wi Joanis nap tann ou koze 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 w non DG koze nap tann ou nou salye tout jèn jan anba live lan jodi an ok Kay Gloven comment vas-tu mon amour nèg okay nèg okay bon bagay se sa Rosie di ok men pou m onèt ansanm avè w Rosie mwen tande yo di nèg okay lè yap koze avèk yon fanm yo mache avèk crazy glue nan pòch yo m pa konn si e paske yo vle simante fanm nan nan pye kabann nan tou sa se sa m tande m pa konnen. Si m te pye kabann yo, si ma te pye kabann yo. Wi Adoulson, e sa m tande tou wi. Eske se anba live lan pou m koze? Wi, si w di se yon jèn jan galan ou ye, si w ap pale ansanm avèk yon fanm, m ta renmen konnen ke lè w ap kotize yon fanm pou la premyè fwa, kòman w parèt sou fanm nan? Nou pral fè medam yo tou, paske si w vle yon fanm tande w, right, ou dwe yon gason ki galan, yon gason ki konn kòman ke pou l kite yon elektrisite nan fanm sa, pou ipnotize fanm sa, pou fanm sa lè l al dòmi, sa vò l ap panse, lè l ap mache, se ou menm ke l wè, lè l tande yon mizik, se non l ap fredone. Lè lapli ap tonbe, li santi ke se kè l k ap mouye. Lè loray gwonde, li santi ke se batman kè l w ap resisite. Lè w touche l, li santi ke s on lanmè k ap koule. Ou bèl wi my love, mèsi mon amour, mèsi cheri. So, sa vle di ke E de tip de jèn jan sèlman ki konn koze anba live lan? Ok. E nou menm medam, kounye a se kou pa medam yo. Lè fanm, yo di fanm Pòtoprens konn koze. Men se pa tout. Se pa tout. Yo di gen fanm Pòtoprens, lè y ap koze ansanm avèk yon gason, yo soti pou yo goumen avèk gason pou gason ka renmen ansanm avè yo. Yo di ke fanm Gonayiv, lè l ap koze ansanm avèk yon gason, premye fwa, premye sa li ofri nèg lan se lalo. Mwen pa jis renmen w, mwen respekte w e se ak ou mwen vle bati yon bagay ki solid, reyèl e ki dire. Zak. Zak moun ki bò w ye? Piga okenn nèg Pòtoprens al kopye sa Zak di an, m deja li l deja. Yo di ke fanm Jeremi, lè y ap koze ansanm avèk gason, se avèk kwis poul yo vini. M pa konn si se vre. Wilker di nèg Lagonav gen yon stil pale ki natirèl, amizan epi trè orijinal. Lè y ap abòde medam yo, yo souvan sèvi ak fraz ak ekspresyon ki bay respè, men ki gen yon ti sans imè ladan l tou. Ok, nèg Lagonav. Yolande di konsa ke se la mwen ap rete paske live lan bèl. Ok. Pòtoprens mwen ye. Ok. So, fanm Pòtoprens yo, èske se vre lè n ap koze avèk yon gason, nou soti pou nou bat nèg la pou nèg la ka reponn nou? Yo di ke fanm Okap yo konn koze, men yo koze an parabòl. Èske se vre, lè fanm kapwaz ap koze avèk yon gason, se an parabòl yo koze? Kyetan mwen la wi kòkòt mwen ap swiv wi Yolanda swiv toujou. Tu es là wi li la. Ok. Poukisa mwen mande nou, Carl di mwen sonje lèm te jèn jan mesye o mwen pa fè djòlè mwen fè fanm, sa w fè fanm zanmi? Mwen fè fanm fè deklare m waw. Mwen menm mwen bezwen yon fanm pou koze avè m Adoulson di li bezwen yon fanm pou l koze avè l ok. Ok bon m esplike nou yon bagay menm sa m t ap di si m t ap koze avèk yon fanm kisa w t ap di Ketler? Mwen pral esplike nou yon bagay. M pral pran egzanp sou tèt mwen. Mwen sonje ke lè mari m t ap koze ansanm avè m, ok, mwen menm kòm yon fanm, m konn kòman pou m koze avèk yon gason e m ka koze. E si m ap koze ansanm avèk yon gason, m ap rive sou ou an majiskil, san djòlè. M ka koze vèbalman, m ka koze spirityèlman, m ka koze ansanm avè w avèk zye m, ok, fason m kanpe, fason m ap gade, tout bagay sa yo, san pwoblèm. Jènjan an, lè l te fèk ap koze ansanm avè m, li konn koze, ok, men gon kote l rive, m oblije di l, fon ti poz. Nan kè m mwen di konsa ke, kounye m pral moutre w ke fanm ki devan w lan, li konn koze tou. Anvan m koze ansanm avè l san m pa pale, gade sèlman, zye nan zye, l ap pale, m ap pale, nous parlons. Ok? Then lè m santi ke m fin kapte pati emosyonèl lan, then m lage mo atè. Ok? Now, sa vle di ke ou menm fanm, ou gen dwa yon fanm ki timid, èske w konnen ke ou gen dwa fè yon gason vin koze ansanm avè w, men an reyalite se ou menm ki te vle koze ansanm avèk gason sa? Se pa tout fanm ki ka fè l. Ou sipoze, ou te gen dwa al nan yon fèt, oubyen ou te gen dwa al kenenpòt kote, ou wè yon nèg, ou renmen nèg lan. Ok? Now, ou gade nèg lan. Paske se pa just parèt sou moun nan konsa konsa. Se pou pran san ou, se pou pran tan ou pou an, kòman m ka di sa? Pou gen pouvwa sou prezans moun nan. W ap swiv moun nan. W ap gade fason moun nan kanpe. Fason moun nan ap gade. Si moun nan gon bwason nan men l, fason ke l ap bwè. Tout bagay sa yo di w yon bagay. And then jan w pral gade moun nan, w ap di moun nan avanse sou ou san w pa menm ouvri bouch ou pou w di l avanse sou ou. Gen yon fason w ap gade moun nan. Now, mentnan, se mind nou avèk mind moun nan k ap konekte. Ok? Gen kèk bagay ou ta renmen di moun nan, se yon souri ou pral ba l. Gen kèk bagay ou ta renmen di l, ou gen dwa leve sousi w. Gen yon kote, ou gen dwa mòde bouch ou. Gen kèk bagay, I mean, ban m di nou yon bagay. Gen anpil moun ki toujou ap plenyen, yo selibatè, yo selibatè, yo selibatè. Lè yon moun di w konsa ke bòn ane, m pral ba w vrè definisyon bòn ane. Chak ane, ou toujou tande moun ap di w bòn ane, sante, pwosperite, pozitivite, richès, tandrès, tout bonè yo. Ok? Men an reyalite, se pa sa moun nan di an non ki pral fè w gen yon bòn ane. Se ou menm ki pral aplike tout pawòl ke moun yo ap ba w lan. M ap ba w l byen senp. Si m di w konsa ke, ban m pran yon jènjan anba live lan. DG Tan Lib Lakay, Bonne année mon amour. Mwen swete w sante, pwosperite, fidelite, tandrès, pasyon, karès, tout bon bagay sa yo. Ok? Now, lasante, èske se mwen menm ki ka ba w lasante? Non. Nèg anwo a deja ba w lasante. Se ou menm ki pou konnen ke pou pa manje a 3, 4 è di maten, pou pa bwè alkòl vire tounen, pou pa pede fimen, right? So se la ou ke ou aplike l. So lè yon moun di w konsa bòn ane, sante, se ou menm wi ki pral aplike bagay sa yo pou make sure ke ou toujou an bòn sante. Si m di w konsa pwosperite, se pa mwen menm ki pral ba ou l, men se ou menm. Si w se yon tip de moun, ou konn rete sou kabann ou nenpòt lè, ou pa renmen leve, ou p ap chèche travay, ok, men ou ta renmen w milyonè, mwen vin la pou m di w, aprann ap di w konsa ke w ap milyonè pa erè, w ap milyonè nan rèv ou. Paske pou w ka yon milyonè, ou sipoze leve bonè, dòmi ta. Dayè, si w bezwen rive kèk kote, dòmi pa ka nan je w. Dòmi pa ka nan je w. Moun k ap dòmi 24 sou 24, I'm sorry to tell you that. W ap tande moun toujou ap di pwosperite, richès, tandrès, men li p ap janm vin lakay ou vre. Si m di w konsa ke mwen swete w tandrès, karès, pozitivite, ou se yon moun ki selibatè, an nou serye. Èske gason ke w bezwen an, se nan mach eskalye lakay ou an Papa Bondye pral lage l? Si w se yon tip de fanm ou toujou ret lakay ou, ou p ap soti, ou p ap al okenn kote, lè w moute sou entènèt la, ou moute avèk tèt ou tou degaye, petèt gen yon ti flannè sou nèt lan k ap chèche yon fanm pou l fè yon bagay serye, men ou menm ki moute an manikang, li p ap rete, l ap di next, e pa fanm pa m nan sa. Men, lè w ap prezante tèt ou, gon jan pou w ye. Paske gon bagay ke w ap vann, pwodui ke w ap vann nan, se ou menm. Si w bezwen moun rive sou ou, moun nan pa bezwen pre w. Mwen gen dwa dèyè kamera, mwen vle w rive sou mwen, mwen konnen gon fason ke m dwe ye. Gon fason ke m dwe adrese w. Gon fason m dwe look. Gon fason m dwe parèt. Paske m konnen ke si w renmen specimen nan, si w renmen tip sa ki devan w lan, menm si w pa di l anba live lan, ou gen pou repase live lan ankò, pou di kèt man, fanm sa domine m, fanm sa rive sou mwen, oubyen gason sa domine m, gason sa rive sou mwen. Medam yo, lè w wè Ketler ap fè live, l ansanm avèk bèl kostim li sou li, kò l li byen ranje, li di w li santi bon, ok, ou pa bò kot Ketler, kòman w fè konnen li santi bon? Men fason ke w wè l kanpe, li abiye, l ap pale ansanm avè w, ou pa bezwen bò kote l, ou wè l santi bon vre. So sa vle di l ap di w pou w rive sou li. Men si w pa itilize bon sans ou pou di ke M pa rete bò kot Ketler, nou p ap viv nan menm eta, kòman m pral rive sou li? Ou konnen w pral fè live, gen yon jou w ap, gon jan w ap prepare w, gon jan w ap kanpe, gon jan w ap ranje kò w, gon jan w ap look, ok? Epi gon fason ke ou pral vire cheve w, oubyen w pral pale, w ap rive sou li. Men gen anpil nan nou, 2020 pase w ap plen ou selibatè. 2021 ou selibatè. 2022 ou selibatè. Mon konpè ban m di w yon bagay. 80% nan moun k al legliz, mwen vin la pou m di w, ok, ou gen anpil chans, se pa anndan legliz ou pral jwenn mari w oubyen ou pral jwenn madanm ou. Paske, w ap viv nan yon tan kounya, pifò moun ou wè legliz se ti granmoun. Ok, jèn moun yo, yo gen dwa pase legliz wi, kilè y ap pase? Y ap pase 31 desanm paske gen anpil moun yo met nan tèt yo, depi 31 desanm yo dwe al legliz paske Jezikri pral vini demen si Dye ve. Oubyen ke depi w wè l fè Pak, legliz la ranpli avèk moun. Ou pa wè depi l fè Pak oubyen Easter, legliz ranpli avèk moun? Poukisa? Paske yo konnen ke, oh, Jezikri te resisite, Jezikri ka retounen. Mwen vin la pou m di w, ou pa konn lè Bondye ap retounen. Okenn moun pa konn bagay sa yo. E ou menm ki toujou ap fè neglijans ansanm avèk tèt ou, menm nan store a ou prale, ou pa sipoze mache nenpòt ki jan. Se pa lè m pral fè live non m make sure mwen fre. M gen dwa pral nan store la, m make sure m tcheke tèt mwen, m make sure m santi bon, m make sure m gen bon krèm pase sou po m, ok. Ou pral di poukisa, men ou se yon fanm ki marye. Of course mwen marye, men lè m soti deyò a mwen santi bon, m konn mache, m konn pale, mwen reprezante mari m. Se konsa tou mari m, lè l ap mache, m pa ka kite nèg mwen al soti deyò nenpòt ki jan. Li sipoze look good, li sipoze santi bon. Cheve l sipoze parèt klere byen pwòp, paske li prezante m. Lè yon limena rankontre ansanm avè l nan lari a, y ap di, kèt man, excuse me, ou selibatè? Non, mwen marye. Ala bèl sa bèl lè w ap mache yon kote pou w wè ke lòt fanm ap gade mari w. Nan kè w di konsa ke, ah, ou ta renmen gen ti nèg sa, pa vre? Fò w ta dòmi ta, leve bonè. Men gen anpil nan nou, nou toujou di konsa ke nou pa gen moun nan vi nou. Anpil moun sou entènèt selibatè. Anpil moun legliz selibatè. Anpil moun lekòl selibatè. Anpil moun nan mache selibatè. Men gen moun ki p ap janm soti. Moun nan sèl lè l soti se lè l al travay. Epi lè l pral travay lan li jis jouke tèt li avèk yon chou, li di w konsa ke o m pral teke moun malad, pa gen moun ki pral wè m. Men se la wi moun nan pa aplike entèlijans li. Pandan moun k ap travay nan anbilans lan, li pral lage yon pasyan nan lopital lan, te gen dwa e fiti mari w ou pèdi. Pandan w pral nan makèt lan, kache la k pral lweng ou an, li te gen dwa fiti madanm ou wi. Se prezantasyon w wi ki reprezante w. Prezantasyon w. Mwen sonje ke premye fwa mwen soti ansanm avèk mari m, sa se pa djòlè, li anba live lan, li ka di sa tou. Misye fè anpil tan l ap gade. Li gade, li gade, li gade, li gade, li gade. Kisa m di nan kè m? Mwen di konsa ke, oh yes, mwen gen yon. Kòman w fè w konnen w gen yon gason? Paske lè w vire, lè w bagay, ou pa bezwen vire ap gade nèg la non. W ap gade sou kote zye w. M gen dwa ap gade tou dwat, m ap gade w, ou pa menm rann kont ke m ap gade w. Ou konnen ke w rive sou moun nan. Paske fason w wè moun nan ap souri, jan l ap gade w. Ou wè ke moun sa se pa kenenpòt ti moun. Se konsa ou menm tou. M pa care whatever sa ke w ap fè. Lè yon moun di w bòn ane, tankou PDG a sot di w talè a, mwen swete w bòn ane, mwen swete ane sa pote richès pou ou, ane sa pote lajwa pou ou. Men si w se yon moun w ap pede jwe mizik ki monetize sou paj ou, w ap tande moun partner, ou p ap partner. Ou pral di ke, oh, ane an pa bon. Se pa ane an pa bon. Moun yo ba w tout bon ve yo, se ou menm ki pa aplike yo. Lè yon moun di w konsa, mwen swete w sajès. Si w se yon moun ki maledve, moun nan di w an bon kreyòl, al nan terapi. Si m di w, mwen swete w sante, mwen di w konsa ke tcheke doktè detanzantan. Gen kèk bagay moun nan di w li an parabòl, se ou menm pou ki itilize sa pou di, waw, ok, e sa l ap eseye di m. Si m di w konsa ke mwen swete ke tout bon koneksyon yo, tout koneksyon yo, m ta renmen yo pou mwen, m ta renmen yo pou ou. M pa bezwen di w rive sou mwen. Mwen di w konsa mwen enterese nan ou menm. Ou menm fanm ki anba live lan, konbyen jèn jan ki konn ap koze ansanm avè w? Ou pa menm rann kont si jèn jan ap koze ansanm avè w. E ou menm gason, konbyen fanm ki anba live lan ki konn ap koze ansanm avè w? Ou pa menm rann kont si moun nan ap koze ansanm avè w non. Gen de fwa, ou ka di ke, m pa konn sa entèl ap di la non, m pa fin konprann non. Kisa w pa fin konprann? Ou pa pale kreyòl oubyen ki pwoblèm ki genyen? Men gen anpil gason kounya, si w pa di chérie je t'aime de tout mon cœur li pa konprann. Se fransè nou pale? E pa fransè non, nou pale kreyòl wi. Fanm nan pale ansanm avè w, li di ke, Adou, ou konnen m santi m ta bò kote w kounya? Anson, m santi se nan prezans ou wi pou m ta ye. Epi ou menm kòm on lòt la, m pa konn kòman ou ka nan prezans mwen non, m pap viv nan menm peyi ansanm avè w pou w di m ka nan prezans ou, e pa lougawou m ye, m pa ka disparèt. Ou pa ka nan prezans mwen, ou rete an Afrik, mwen menm m ap viv an Ayiti. Kote w pral nan prezans mwen an la? Ou dwe di tèt ou, wè mwen menm, kanta pou selibatè, m pap selibatè nan ane 2026 lan. M konnen gon vakabon k ap tann mwen kanmenm, mwen dwe jwenn vakabon pa m nan. Kanta pou selibatè, m pap selibatè 2026 lan. Kanta pou limena pa m nan, m dwe jwenn limena pa m nan. Se sa wi pou di tèt ou. Men mon konpè, pou jwenn limena pa w lan, lè w pral soti nan lari an, ou pa ka met on zèl sandal nan pye w. Gen de fwa ou pa menm gade jan w ap mache nan lari an menm. Menm sandal lan ap mande pou rele 911 pou li menm. Sandal la gen dwa gen yon tou ladan l. Oubyen ke e sandal la twò gwo pou ou menm. Se tankou ke pye w ap danse under the tree anndan sandal lan. Pye w ap di konsa ke li bezwen èd. Gen yon jan pou ye, menm lè w ap soti nan lari. Ou pa ka soti vay ke vay. Lè w ap soti nan lari, ou dwe gade vizaj ou. Èske vizaj mwen oke? E konsa tou, lè w pral kay doktè, ou pa ka ale nenpòt ki jan non. Ou dwe make sure ke soutyen w bèl, li pwòp, ou santi bon. Paske lè moun nan, doktè a, li pral di w retire rad sou w, met tèl bagay, l ap gade w. Doktè yo se pa yon poupe ke yo ye. Gen doktè ki selibatè. Ou wè ou menm limena ki pral kay doktè. W ale pye w tou blanch, men w tou blanch, ou pa menm ranje cheve w, ou parèt vay ke vay. E futur mari w wi ou kite nan men yon lòt limena. So afè m konn tande n ap vin di tout bon yo nan men mèt yo, tout bon yo pa nan men mèt yo. Ou menm k ap gade m anba live sa ou selibatè, fiti mari w anba yon limena ki pa konn enpòtans li. Ou menm gason, fiti madanm ou anba yon vakabon ki pa konn enpòtans li. Ou menm ki toujou ap di konsa fredi ap kokobe w, fiti madanm ou ap tann ou, gen yon jan pou prezante w. M pwomèt ou sa, pdg a gen dwa pa di w li men aprann ap di w li blan e nwa jodi an. Ou menm ki pral moute fè live, pa moute ansanm avèk ti zèl chemizèt ou k ap rele anmwey mwen bezwen èd. Gen de fwa w moute ansanm avèk yon bagay, epi gon moun ki tèlman renmen w, l ap gade w, epi tou, jan w parèt, moun nan di kèt menn, nèg sa san cham. Nèg sa san cham. Epi lè w moute nan live, ou pa konn kiyès k ap gade w, ou pa konn kiyès ki p ap gade w. Petèt la fiti madanm ou ap gade w, oubyen fiti mari w ap gade w, oubyen fiti vakabon ki pral brize kò w la, l ap gade w tou. Fiti vakabòn ki pral brize kè w lan, l ap gade w tou. Ou gen tout tip de moun k ap gade w. Pastè ap gade w, ougan ap gade w, manbo ap gade w, nèg ki pral limen lanp nan dèyè w la demen si Dye vle a, l ap gade w tou. Nèg ki pral delivre w lan, l ap gade w. Fanm ki pral ba w manti an, l ap gade w. Gason ki pral ba w manti an, l ap gade w tou. E tout moun sa yo, gen yon fason ou dwe rive sou yo. Gen yon fason ou dwe rive sou yo. An nou pran yon bagay ki senp. Si w di konsa ke, ane 2025 lan pa t bon pou mwen. Poukisa ane 2025 lan pa t bon pou ou? Poukisa ane 2025 lan pa t bon pou ou? Ou te gen lasante, pa vre? Ou pa t gen tib anba kou w, ou pa t gen tib nan tou nen w, ou te respire alèz, right? Ou te gen dwa di, ah, ane 2025 lan pa t bon pou mwen paske m pa t gen lajan, oke. Ou te gen dwa pa t gen lajan pou 2025 lan. Kounye a 2026 lan rive. Se yon ane tankou tout ane. Kisa w pral fè ki diferan pou make sure ke ou gen lajan dèyè pòch ou? Èske chak kòb ou genyen tankou pdg a konn di se nan les ou pral lage yo? Si se nan les ou pral lage yo ki koute 1000 dola, 2000 dola, right? Mwen vin la pou m di w kòve w ap fè ti cheri. Kòve w ap fè ti cheri. Pdg John di w konsa ke li menm li se yon tip nèg li renmen fanm avèk cheve. Ou menm ki bezwen yon nèg nan vi w, gen de nèg ou pa al eseye frekante yo, si w konnen ke se les maten, les aprèmidi, les sware. Gen nèg la li renmen ke lè fanm ni kouche bò kote l pou l ap di, oh manmi, se bon sa hein. Men, si nèg la pral manyen nan mitan tèt ou, w ap di don't touch. E pa tip de nèg ou an sa. E ou menm mon konpè, gen fanm nan, li renmen ke lè l kouche bò kot cheri li, pou l ap pase men l sou lestomak nèg lan, pou l ap di, m renmen jan lestomak mari m ye, m renmen ti vant mari m byen flat. Men si w ap leve a 2, 3 zè di maten, w ap bwè soup, ok, w ap manje tonmtonm, w ap manje maymounen, epi w ap bay nan soda ankò. Lè fanm sa kouche bò kote w, menm si l di w sexy, se nan betiz l ap pase w. Soda a li menm nan w ap pede bwè a, li pa bon pou ou. Li chaje avèk sik. Bagay gazeuse sa yo, se yo menm k ap fè vant ou men gwosè. W ap viv nan yon tan kounya, ou gen dwa mache sou moun nan, sitou ameriken yo, yo tèlman frekan, y ap di w konsa ke, oh, felisitasyon, felisitasyon, konbyen mwa w genyen? Men ou menm ki pa t ansent. Kounye a, ou pral estomake, ou pral fache, ou pral di, oh, ala fanm pèmèt li, epa l ap mande m konbyen mwa m genyen, èske fanm nan wè m parèt ansent? Ou gen dwa pa wè sa pou tèt pa w, men gon lòt moun ki wè l. Gon lòt moun ki wè l. So, lè moun nan di w bòn ane, mwen swete w sante, pwosperite, pozitivite, tout bon bagay yo, se ou menm pou ki aplike li. E se pa fanm sèlman non, se gason tou wi. Se gason tou. Gen gason an, vant li konn tèlman gwo, ok, se tankou ke vant lan pouse l ap di w direksyon nò, do li ap di w direksyon sid. Epi lè konsa, moun nan ap di w konsa ke, oh se pa fòt mwen nan peyi Etazini, ou konnen gaz, gaz anpare w. Se pa gaz ki anpare w. W ap pede bwè byè, w ap manje byen ta. Se nòmal w ap gen yon ti vant konkonb. W ap gon ti vant konkonb. Epi lè fanm nan pral manyen w a 2, 3 zè di maten pou di, oh papi ou sexy, kounye a w pral fache paske w konnen an reyalite w pa sexy vre. Ou deja wè limena e nan tenten l ap pase w. Vant ou men gwosè, kote sexy an? Ou pa wè fanm nan se nan betiz l ap pase w? Li bezwen 200, 300 dola l ap di konsa, oh papi, ti sexy papi m nan. No! Pito l just di ti papi m nan li fini. Gen kèk bagay ke ou vle, se ou menm pou ki. Pa ri, e bagay serye m ap pale, m wè n ap ri. Se pa blag m ap bay, se bagay serye. Gen kèk bagay ou bezwen, se ou menm pou ki aplike l. Si m konnen ke vire tounen m bezwen mari m manyen ti vant mwen, right? Gen yon jan m sipoze make sure vant mwen rete sexy. Ok? Gen yon fason m konnen m sipoze ye. Lè m wè ke gwosè a soti pou l pran m, e pou m bay tèt mwen de tap pou m di, ah, rele sou kò w limena. Rele sou kò w. Summer time pral vini. Epi pral gen anpil konpetisyon deyò, kisa w pral fè? Ou pa ka kite ke soup joumou ap fè w pèdi chèlbè w. Lè summer time rive, èske w ka di, oh, se pa t fòt mwen non, se te soup joumou? E soup joumou an ki t ap kontwole w oubyen se bouch ou ki t ap kontwole w? Soup joumou sa t ap ri m. Soup joumou sa t ap ri m. Gen yon jan w dwe ye menm ansanm avèk moun ki ansanm avè w lan. Anpil fwa nou menm lè moun nan nan vi nou, nou di konsa ke oh nèg lan gentan nèg mwen deja, m pa bezwen al fè ekstrè. E vre? Ebyen, nèg ki ansanm avè w la se yon avèg li ye? Li pa renmen wè bèl bagay? Ou pa ta renmen lè w ap mache nan lari tou, pou mari w ap gade w pou l di kèt man, voilà ma femme. Ok? Ban m di w yon bagay, medam, sa m pral di w la se bagay verite. Ou wè nèg lan ki fyè de madanm ni an, lè l ap prezante madanm ni nan piblik, gon jan l prezante l. Li p ap di ke, oh men madanm nan. Sa sa vle di men madanm nan? Sa sa vle di men madanm nan? Ou wè nèg ki fyè de madanm li, ki renmen sa l wè devan l lan, lè l ap prezante madanm li, l ap di w ke, se madanm mwen wi, men madanm mwen, cheri, cheri vini. Men nèg ou wè ke ki anba chal lan, sa ki yon ti jan wont lan, l ap di w, men madanm nan la wi, e, Sonia, avanse! Avanse Sonia! Ou wè lè y ap rele w lè w fèk fin konpoze lekòl, pwofesè a poko fin konn non w byen, l ap rele w, Sonia avanse, avanse! Men ou menm ki avanse, men madanm lan wi. Epi ou menm kòm yon lòt wi. Kiyès sa cheri? Vakabon wont pou l di konsa ke men madanm mwen wi l ap di men madanm nan. Ou wè fanm nan ki wont pou l di konsa ke that's my husband men mari m. Lè fanm nan ti jan wont wi. Oh Marco! Marco vin isi, vin isi, vin prezante w yon moun. Oh ou konn mari an? Ou kòman l konn mari an? Èske se mari l li ye tou? Ebyen w ta di e mari nou? W ap di èske w konn mari an? Non, m pa konn mari an. Men fanm ki fyè lan, l ap di w, men mari m wi, that's my husband. On fanm tankou aprann, l ap di w konsa ke, men cheri m, men boubou m, men kè m, men mamou m, men heartbeat mwen. So sa vle di ke depi nèg sa rive sou ou, se batman kè m ke li ye. Men sa k an soudin nan, l ap di w konsa ke ou te fè konesans avèk madanm nan. E konsa tou, fanm ki fyè de mari l lan, lè l nan kay ansanm avèk nèg lan, l ap di w, cheri, cheri, ou manje deja? Baby! Sonsonn, ou manje deja bebe? Ou vle yon bagay pou bwè? Men sa k pa fyè lan, l ap di, kote mouche a? Kote mouche a? Kounye a kilè l fè la? 7 è konbyen? M pa konn si mouche a benyen deja wi. Jewòm! Jewòm! Ou benyen deja? Humm, mouche a pa la. E konsa tou, nèg ki pa vrèman fyè de fanm ni an, lè l lakay li pou kont li, kisa l ap di la? Zilia! Zilia, kote fi an? Kote madanm la? Zilia! Humm, fi a pa la, kounya fi an pa la. Men a 2 3 zè di maten lè l bezwen w, ok, grif li men longè. Li tankou wè lè lougawou pral kite yon nouvèl ane, pral kite yon ansyen ane pou l antre nan nouvèl ane, l ap grate pye w krip krip. Kounya ou menm kon lè ou di konsa ke, oh, poukisa w ap pede grate pye m konsa, sa w genyen? Zong pye w ki poko fèt? Se pa zong pye m ki poko fèt. Oh, sa w ap bay la Zilia? Sa w ap bay la? Mari w pa ka kole bò kote w? An, mari w pa ka kole bò kote w? Maten an, li te di kot men madanm lan wi. Li pa t di men madanm mwen. Ok? Li pa t di men madanm mwen non, li di men madanm lan. Kounya, lè l gen malkadi a 3 zè di maten, pou l ap pran grif pye l, pou l ap grafonyen w krip krip. Pa mande Bondye padon, w ta di vakabon sa non, l ap tou chire dra a avèk grif pye l. L ap tou chire dra a wi, epi ou menm ou konn lòt la w ap di, oh m achte dra sa byen chè, on dra pou nouvèl ane pou w rete pou w chire l. E pa sa ki pi gwo pwoblèm ou. Pi gwo pwoblèm ou, se lè mesye a ap fè entwodiksyon, li pa di ke men madanm mwen. L ap di w konsa, men madanm nan. Di m manti. E konsa tou gen gason tou, quand il s'agit pou yo fè madanm yo fè konesans ansanm avèk yon moun, yo pito di konsa ke, ee, ou pa konnen moun sa a? Kounye a ou menm kòm yon lòt lan, m pa konnen l non. A Mackenson, ou pa konnen moun sa a? Non, m pa konnen l non. Ou konnen l! Non, m pa konnen l. Kiyès sa? Oh, kòman fè w pa konnen l? Oh, nan menm katye a wi. Moun nan fè anpil chokre, olye pou l ouvè bouch li pou l di w konsa ke, men madanm mwen wi, li pito di w, ou pa konnen moun sa a? Nan menm katye nou te ye ansanm wi, eseye sonje. Kounye a Mackenson ret la, m pa konnen fè m sonje. Oh, kòman fè w pa konnen l? Lontan, lè nou konn ap jwe foutbòl, li konn ap pote manje pou nou. Ou pa konnen, non m pa konnen l. Di m kiyès li ye? Kounye a lè fini fi an li menm nan kòm on lòt. Li di konsa ke, m pa kwè li sonje m non cheri bagay konsa. Oh, li dwe sonje w. Sa se dam nan wi. Dam, ki dam? Oh, ou pa konn ki dam? Dam nan! Ki dam sa madanm ou? Wi! Se dam nan sa. Epi l fini ansanm avè w wi. Li pito pran Apokalips, ok, li kite Jenèz, li kite Egzòd, li kite Levitik, l al jis nan Apokalip, olye pou l di konsa, a Mackenson, men madanm mwen wi, ou sonje madanm mwen, nou te grandi ansanm ann Ayiti, non, ou pa sonje moun sa? Ou pa bezwen nèg k ap vin di ou pa sonje moun sa. Ou bezwen yon nèg k ap vin di, that's my wife. Ou pa bezwen okenn limena k ap vin di konsa ke, ou pa konn mesye an? Ki mesye? M pa konn mesye a wi. Wi ou konn mesye an. Mesye a te konn vin lakay ou lontan wi. Ou menm kòm yon lòt egare. Mesye sa. Humm. Kòman fè l sonje mesye sa? Epi lè limena resi di w se mari l se lè sa lè w rive lakay ou w ap di konsa ke o. Poukisa l fè wout long sa ansanm avè m? Poukisa l pa jis di m se mari l? L ap di m èske m pa konn mesye sa? M pa konn mesye. Lè w pa gen kòb, gen fanm k ap trete w kòm mesye. Lè w pa gen edikasyon, gen gason k ap trete w kòm fanm sa. Lè w pa gen yon objektif, ou pa gen yon misyon, ou pa gen yon rèv, gen gason k ap trete w kòm fanm sa. Lè w pa gen yon bi, ou pa gen yon rèv nan vi ou, gen fanm k ap trete w kòm mesye sa, e pa sa ke w bezwen. So, vrè definisyon lè yon moun di w konsa ke bòn ane, sante, pwosperite, pozitivite, se ou menm ki pral aplike l. Si w gon moun nan vi w vire tounen k ap ba w pwoblèm, se pa moun ou an sa. Gen moun ki pè kriye, m vin la pou m di w, ou pa kriye pandan w nan ventèn ou, nan trantèn ou, nan karantèn ou, w ap kriye kanmenm paske lè w gen 80 ane, w ap pipi sou ou, w ap twalèt sou ou, ou pral nan daypè, ou panse limena sa pral chanje penpès ki sou ou, ou t ap ri limena sa? Bon w sou de vitchelo w, w ap soti nan lari an nenpòt ki jan, e pa li menm k ap di w konsa ke Abraham pye w blanch, pase yon ti krèm sou ou cheri. Ou panse w lè w gen 80 tan w ap pipi sou ou, limena sa pral chanje penpèz ou? Li pral di w konsa l ap santi fredi nan jenou l, li pa ka kanpe pou l chanje e bay ou. Li pral di w bagay sa. Si pandan nan jenès ou, moun nan pa care pou ou, ou panse nan granmoun ou e lè sa l pral care pou ou, ou t ap ri moun sa. Ou pral ri moun sa. Gen moun nan, li kòmanse ba w reyalite a depi nan jenès lan wi. Vire tounen l ap di w konsa ke, humm, m gon senti fè mal la, m gon senti fè mal, m gon senti fè mal. Ou menm ou rete ke, oh, sa k ba w senti fè mal la? M pa konnen non. M gon senti fè mal, an bon kreyòl pa vin anmède la 2, 3 zè di maten. Pa vin anmède la 2, 3 zè di maten. L ap di w li gon senti fè mal. Epi li menm k ap plen l gon senti fè mal la, li p ap travay, li p ap leve ni lou ni lejè, li toujou gon senti fè mal. Oubyen li di w, oh gon kranp ki pran m la, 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 sou bò dwat mwen. L ap kòde sou bò goch wi, kranp lan pran m la sou bò dwat mwen. Epi sa k pi rèd la, si w betize, kranp lan pa janm gon destinasyon fiks. Se tankou on kouran k ap move. On moman kranp lan anwo, on moman kranp lan anba. E ou menm kòm lòt la, w ap di konsa ke, Hum, m pa konn kisa k ap bay mari m nan kranp konsa, kisa k ap fè sa, bagay konsa. Mesye a bezwen di w konsa ke ou met twòp sèl nan manje a, manje yo sale. Gen moun nan se yon parabòl li ba ou l. Gen moun nan lè l di w konsa ke, ah, cheri, ou pa bezwen fatige w, vire tounen w fè manje, ou pa bezwen fè manje chak jou, sa pa yon bagay. Limena, li pa renmen manje w. Ou met twòp sèl nan manje a, oubyen ou met twòp lwil, w ap pete lestomak monkonpè a. W ap fè nèg la pèdi chèlbè l. Epi kounya, lè w fin lage yon maladi sou li menm, ok, ou menm ou pral sou talon kikit ou, w ap mache ti klips, ti klaps, ti klips, ti klaps. Epi trè byento e sou wiltchè w pral pouse l. Epi sa k pi rèd lan, nou menm lèzòm, nou tèlman engra, ou p ap gen kran pou w di ke si w wè mari m sou chèz woulant lan, se paske m met twòp lwil nan manje yo wi, oubyen m met twòp sèl, m pete lestomak li wi. Kisa w pral di? Ou pral di konsa ke, oh, nèg ki sou chèz woulant lan, se papa m, se papa m. Epi l ap pito di pa, pa, ou menm kòm yon lòt lan. Lè w tande fi ap rele w pa, ou panse se yon bèl bagay. Humm. L ap rele pa, pa, epi nèg la ap voye men l konsa. Epi lòt moun di, oh, m pa t konn si se papa w non, papa w antre? Wi, papa m antre wi depi lontan. Ebyen bon m al salye papa w, ou pa bezwen al salye papa m. Papa m pa renmen pale ansanm avèk moun. Salye yo vin fè w granmoun avan lè w. E ou menm limena, w ap kite yon vakabon ap fè w fè move san. Vire tounen w fache, w ap kriye, w ap bagay, w ap sesi, w ap selòt. Bon, ou gen dwa ansent, ou ka fè eklanmsi. Ou gen dwa fè eklanmsi si w ansent, ou pa ka fè move san pou vakabon. Annapre, lè w pa sanble a laj ou de lwen, l ap di konsa ke, ou wè fi sa wè Claude Bras se manman m wi, manman m te antre nan Biden. Kounye a l ap vin di w, manmi, kounye a ou menm ou kontan, hein, vakabon ap rele w manmi. Manmi! Oh, ban m al salye manmi. Non, ou pa bezwen salye manman m. Manman m pa renmen m gen zanmi non. Humm. Gen de moun nan, li pa bezwen rale yon zam oubyen l rale yon kouto pou l di w konsa m pral flanke w si pye anba tè. Men manje ke l ap ba w, se ase pou l pete lestomak ou. Move san ke l ap fè w fè, se ase pou l pete lestomak ou. Jan ke l ap trete w, se ase pou l pete lestomak ou. Epi menm li menm ankò ki pral di ke, oh, bòn ane, sante, pozitivite, pwosperite. Ou nan kay ansanm avèk yon lougawou, l ap fè w fè move san vire tounen. Epi l ap di w, pozitivite, sante, pwosperite, richès, sajès, e tout bagay yo. Se pa ou menm ki bezwen l, se li menm wi ki bezwen l. Se li menm ki bezwen l. Epi podyab satan, satan ap gade, satan ap di konsa, bon, ou te panse se mwen menm ki pi gwo pwoblèm ou? Men ou ansanm avèk avoka m nan, epi l ap di w sante, l ap di w sante, l ap flanke sèl nan manje w. Pwosperite, l ap gaspiye lajan w, vire tounen nan cheve k koute 2000 dola, 3000 dola, oubyen l ap depanse lajan w nan bagay ki pa menm itil menm. Bagay ki pap menm rantre nou menm. Epi l ap di w, mwen swete w richès kote w pral rich lan. Bon l pa vle travay, se ou menm k ap pete fyèl ou. Epi moun ap di w siksè, kote w pral fè siksè a? Kiyès? Avèk moun ki bò kote w lan? Mwen swete w tout bon ve yo. Tout bon ve yo l swete w lan. Toutotan w pa deploge advèsè satan sa lakay ou, w ap tande moun ap pase yon bòn ane, men w pap pase yon bòn ane vre. So ou menm ki toujou ap di konsa ke depi lè m piti m toujou tande moun ap di m konsa bòn ane, m pa janm wè anyen serye, m pa bagay, non! Moun nan ba w ve an, se jan ameriken an di w. Lè ameriken an di w konsa make a wish, ok, se ou menm k ap di nan kè w, men sa m ta renmen. Gen gason podyab, lè y ap fè yon swè yo pa ka di l byen fò, yo konnen limena ki nan men yo a ka goumen ansanm avè yo, yo di l nan swè. Lè w di konsa ke, jodi a se anivèsè w, fè yon swè. Papa Bondye, mwen swete w retire lougawou sa nan vi m. Mwen swete ke fanm sa aprann fè manje. Mwen swete l sispann mete piman nan manje yo, paske fanm sa tèlman chavire piman nan manje a, li panse ke se piman k bay manje bon gou. Mwen swete ke mesye sa, pou l aprann bay moun lajan. O Bondye! Yo te di m konsa ke se nèg Okay ki simante lajan. Yo pa t janm di m konsa ke nèg Pòdepè peng. Mwen swete ke nèg sa kite peng. Oubyen mwen swete limena sa aprann konn vi. Gen moun nan bon swè l, se anndan kè l wi li bay li. Epi annapre l kite yon soupi li fè, Humm, Jezi konnen yo. Jezi konn tout bagay. Gen de fwa e pa rete ap di Jezi konn tout bagay non. E pat Jezi ki te lage nèg sa nan menw. Se ou menm ki te wè nèg sa ou te di kèt men nèg mwen an. Nèg sa se nèg pam poul ye, li pa ka pa lòt moun. Kounya nèg sa ap fè w fè move san. Kounya li twouve w ke w twò granmoun pou li, li twouve w pa stil li, li twouve ke ou pa konpetan pou li, annapre w ap plenyen nan zòrèy tout moun Jezi konn tout bagay. E Jezi ki te mete w nan sa w ye an? E Jezi k di w konsa ke lè w gon fanm nan men w pou w pa trete l byen? E Jezi k di w konsa ke lè w gon gason nan men w pou w pa aprann kòman pou w sèvi mari w? E Jezi k di sa? E Jezi k konn ap plenyen lè fredi an, Oh, m selibatè, je suis seule, e Jezi k konn ap plenyen sa oubyen se ou menm? Ou menm k ap tande m anba live lan, mwen swete w tout bon bagay yo pou nouvèl ane an. Ane 2026 sa, li p ap pote ba ou se ou menm pou ki al pran. Si w s on moun ou te dekouraje, motive, wout lan pa fasil. Menm la sou Twitch lan, li pa fasil. Nan tout sa ke w ap fè, w ap bezwen inyon. Ou pa wè ke lè nou gen inite, nou fè tout bagay nou byen vit? Lè nou gen inite, pwoblèm pa m vin pa w, pa w vin pa m. Lè nou gen inite, nou gen lanmou antre nou. Lè nou gen inite, tout bagay byen mache lakay nou. Lè nou gen inite, nou pa nan grate tèt. Ou apiye sou mwen, m apiye sou ou. Se konsa nan yon relasyon. Yon relasyon ki pa gen inite, ki pa gen viv ansanm, ki pa gen tèt ansanm. Vire tounen w ap wè ke mari ap goumen a madanm. Madanm ap goumen a mari. Se tankou de ninja ki rete nan menm kay. Lè pa gen inite, e tande w ap tande moun gen bèl rad lakay yo. Se tande w ap tande moun gen bèl soulye lakay yo. Lè konsa w pral di ke o, kòman fè soulye m ap chire? Èske m gen rat lakay mwen? E pa rat ou gen lakay ou. Gwo rat ou gen lakay ou, vire tounen l ap fè mechanste, l ap chire afè w. Life pa ba ou, se pran pou al pran. E konsa lavi an. Lavi an pap just rete li di w viv non. Se ou menm pou ki goumen, pou ki lite pou viv. Pou ane 2026 lan, swè mwen se pou grandi. Ou menm ki pat aprann yè, aprann jodi pou demen si Dye vo ka bèl. Ou menm ki te konn toujou depanse pou dan griyen, aprann fè ekonomik. Ou menm ki te konn fache ansanm avèk moun pou nenpòt ti bagay, aprann padone, aprann renmen, aprann gen sajès, aprann konprann moun, aprann tande moun, aprann ede moun, aprann mete lòt moun avan tèt pa w. Paske, premye pa vle di premye vre. Dènye pa vle di dènye. Mwen gen dwa kòmanse an dènye, mwen rive an premye. E konsa tou, mwen gen dwa kòmanse an premye, mwen rive an dènye. I wish you all a happy new year. Ke Bondye m nan beni w, ke Bondye m nan pwoteje w, ke l miltipliye de benediksyon nan lavi w. Mwen swete w richès, siksè, lonjetivite, pozitivite, tout bon bagay yo. E m swete ou menm ki selibatè, m ta renmen yon jou w envite m nan maryaj ou. Ni fi, ni gason. I want to take this time to thank everyone that is under my live. Ou menm k ap swiv mwen sou YouTube, sou Facebook, sou Instagram, or sou TikTok. Thank you so much. If you would like to join Power Zone, all you have to do, hit on the link, create a Twitch account. If you have an iPhone, download the app, TWITCH. If you have Android, go to the Play Store, download the app. Follow me. That's APRANN, the number 1. Follow me, I will follow you. In here, we work as a community. Join my community. It's called Power Zone. All right? So, ou menm ki poko gon gwoup, entegre nan gwoup mwen ki se Power Zone. Si w ap swiv mwen sou YouTube, Facebook, TikTok, oubyen Twitch. Vin nan fanmi an, n ap tann ou. Thank you guys so much for watching. Thank you, Power Zone. TSF, thank you so much, Amakenson, Tan Lib Lakay nou tout lan. M pa gen tan pou m resite non chak moun endividyèlman. Shemanou, thank you so much, my love. June Boutique, have a wonderful birthday, my love. Mwen swete ke ou souri pou tout ane an. Pa kite okenn moun pran jwa w. You look beautiful today. Barbie, thank you so much, guys. Mwen mete m byen ba pou m di nou mèsi, mèsi, mèsi. From the bottom of my heart, I love you guys. If tonight is your first time you were assisting me, I want to welcome you. If that's your second time, thank you so much again. We meet every Mondays at 7 p.m. and every Thursdays at 7 p.m. Thank you guys for watching. Stay positive. Happy New Year.